ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, Wilson ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, Wilson ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, ago, ago, papa, n ap pare tann yo, Wilson ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, Wilson ba nou kou a, kou a fè nou mal, o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, ago, ago, papa, n ap pare tann yo. Nou pa bay legen nan batay la. Nou pa fout sede pou asasen yo. Nou pa bay legen nan batay la. Viktwa final la se pou pèp. Nou pa bay legen nan batay la. Nou pa fout sede pou asasen yo. Viktwa final la. Nou pa bay legen nan batay la. Viktwa final la se pou pèp. Enben, nou lage nan yon peyi konsa. Epi tout moun rann yo kont ke sitiyasyon sa pa bon. Men, anpil moun di, mwen pa prale paske lapolis kanpe a zam nan lari an, paske lapolis gen gaz lakrimojèn, paske Leta ap reprime moun, paske gen represyon k ap fèt, paske y ap tiye m si m ale. Paske y ap tiye m si m ale. Men ki moun ki prale finalman? Enben jodi an, se trè etonan pou nou wè yon timoun ki gen 18 an, yon timoun 18 an rann ni kont ke c'en est trop. Yon timoun 18 an, li di zafè lavi wen, zafè yo mèt tiye m, men rete nan prizon sa a, viv nan prizon sa a, se pa nòmal. Se pa nòmal nou pa ka kontinye rete nan prizon. Se pa nòmal, fò nou soti de prizon an. Enben, Kindèsly, li te aksepte. Kindèsly se tankou rat ki te dakò pou l al mete pèlen an nan tèt chat la. E li pa t panse si chat la te ka manje l. Wi, jodi a yo manje Kindèsly e y ap manje lòt moun toujou. Y ap manje lòt moun toujou. Y ap manje lòt moun toujou. E ke se nou menm nou dwe leve kanpe. Nou menm, nou dwe di non, nou pa dakò. Nou menm, nou dwe fè menm jan Kindèsly. Nou menm, nou dwe swiv Kindèsly. Nou dwe swiv Kindèsly nan aksyon sa a ke l poze. Kindèsly poze yon aksyon nòb. Kindèsly poze yon aksyon li dwe repoze pami nos héros nasyonal. Kindèsly ta dwe rantre nan mize Pantewon nasyonal la. Paske li menm, li aksepte ofri lavi l pou Latibonit. Li ofri lavi l pou tout Atibonityen ki prizonye jodi a. Kindèsly pa t panse di si m al nan manifestasyon, y ap tiye m. Mwen menm tou m te nan manifestasyon an. Mwen menm tou m te ladan l e m fèk kòmanse ladan l. Pita m ap ladan l, demen m ap ladan l, aprè demen m ap ladan l. Paske nou pa ka kontinye rete nan prizon an. Fòk nou soti nan prizon sa a. Nou pa ka kontinye rete ladan l. Jodi a, anpil moun ap plere Kindèsly. Men m ap mande, m ap mande nou, se pa sèlman plere Kindèsly, men reflechi a fon pou nou konprann aksyon sa ke Kindèsly poze. Li pa fè menm jan avèk moun ki yo rete nan konfòtabilite yo, menm jan avèk moun ki gen mwayen pou pwoteje tèt yo, menm jan avèk moun ki gen kòb pou yo peye cha, menm jan avèk moun ki gen kòb pou yo peye moun avèk gwo zam pwonmennen dèyè yo. Men li menm, li te konprann fò nou soti, fò n soti pou n pran lari a, pou nou di nou pa dakò. Nou pa dakò! Nou pa ka kontinye ret ap viv nan prizon. Se pa nòmal jan n ap viv lan. Voye je nou! Voye je nou! Piga nou di nou pa ka fè l. Lafrik ap fè l kounye a menm. Lafrik ap fè l kounye a menm. Lafrik leve kanpe. Yo di yo pa dakò. Le Niger, le Mali, le Burkina Faso, le Sri Lanka, le Congo. Moun sa yo leve kanpe. Yo di nou n ap mouri debou, nou p ap rete pou yo vin tiye nou kote nou ye a. Li lè, li lè mesyedam, li lè li tan, se pou nou konprann, se pou nou konprann ke fòs fè nwa p ap janm gen rezon sou nou. Nou pral chante ansanm, Sòlda de Kris, se Ayisyen, du ciel nous sommes citoyens. Dans la parole du Seigneur, nous trouvons le seul vrai bonheur. Sauvé Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, avance vers Sion, à Dieu consacre-toi, fais de Jésus ton roi. Sove, Senyè, beni notre chère Haïti. Soldats de Christ et Haïtiens, soyons unis à tous les siens. Et dans le Testament nouveau, il nous a marqués de son sceau. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, avance vers Sion. À Dieu consacre-toi, fais de Jésus ton roi. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Compatriotes et Haïtiens, du ciel devenez citoyens, chantez avec nous désormais. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti, petite nation, avance vers Sion. À Dieu consacre-toi, fais de Jésus ton roi. Sauvez, Seigneur, bénis notre chère Haïti. Entèvansyon, yo gon entèvansyon apre lwa ba yo. Mèsi wi, mèsi pou bon travay w ap fè yo. Oh, Bondye! Oh! Mèsi! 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 Ay, Bondye! Wi, aprezan nou pral tande kèlke mo e yon entèvansyon de estrikti politik ki yo menm te òganize mach e ke se nan mach sa a Kimdesly ta pral twouve lamò li. Enben estrikti politik ki te òganize mach la, ki konpoze de diferant òganizasyon e asosyasyon militan politik tou, enben moun sa yo, yo te la. Yo la! E Kimdesly dwe monte jisko Pantewon Nasyonal, paske Kimdesly komèt aksyon yon gran ewo. Kimdesly dwe enskri pami lè zewo nasyonal. Wi, li merite pou l enskri pami lè zewo nasyonal paske li aksepte lamò pou l delivre, pou l libere tout yon depatman ki pran an otaj, kote pèsòn, pyès moun pa ka deplase kite lakay ou. Tout moun rete nan ti kwen kote w ye a. E si w oze w deplase, depi w oze w deplase, yo pran w. Alòske moun k ap pran moun yo, yo la. Pa gen lapolis pou tire sou yo. Moun ki anpeche moun deplase yo, yo la. Gouvènman an konnen, lapolis konnen, Leta konnen. Yo pa janm met manda dèyè yo. Yo pa janm al tire sou yo. Yo pa janm al ba yo gaz lakimojèn. Yo pa janm met manda pou yo arete moun k ap kidnape, k ap vyole, k ap tiye. Yo pa janm met manda dèyè moun sa yo. E yo konnen yo, yo la. Yo fè deklarasyon, Leta a konnen, komisè gouvènman konnen, komisè polis konnen, tout moun konnen, tout responsab peyi a konnen moun k ap kidnape, k ap vyole, k ap tiye, yo pa janm met manda dèyè yo. Yo pa janm al ba yo gaz lakrimojèn. Yo pa janm oze yo pou y al tire sou yo. Men, lè se pèp la, lè se pèp la, lè se pèp la ki deside soti nan lari avèk lè men vid, san l pa gen ni wòch, ni baton, vwa menm pou l ta gon bout fè nan men l, vwa menm pou l ta gon bout fè, enben, yo bay pèp la gaz, yo tiye l a gaz, yo tiye l avèk bal. Donk, pou konyè a, pou konyè a, nou pral tande yon manm CC 07 nan yon entèvansyon. Ki deplase. Nou ap salye laprès ekrit, pale, televize, an liy. Nou ap salye manm fanmi an. E mwen swete nou kondoleyans, bon kouraj. E jodi a, Kendesly mouri pou yon choz ki jis. Paske li wè gen moun ki nan grangou. Li wè gen ensekirite nan ba Latibonit la, pli presizeman Savyen, Lakwa Peris. E li wè ke dwa nou pa respekte. Men li te dakò bay tèt li pou l al manifeste pou yon choz ki jis e se pa nenpòt choz ki ba li dwa sa a, ki se konstitisyon ayisyèn nan ki di ke lè nou pa kapab, fòk nou manifeste. E nou se Bowe Blondy, reskonsab kominikasyon Fòmizmal, nou adere avèk òganizasyon ki rele CC 07. E jodi a, e m ap di sa klè, lefèt ke Kendesly mouri pou yon koz ki jis, ebyen, batay la, li ap kontinye. Leta peyi nou, olye ke pou yo te kapab pwoteje popilasyon an, pou rann popilasyon an revandike dwa li, ebyen, yo pito, ebyen, tire sou nou, fè agresyon sou nou. E sa pwouve m ke batay ke n ap mennen an pou delibere peyi a, batay ke n ap mennen pou nou delibere vale a, se yon batay ki jis e ènmi an kòmanse pran kou. Paske si ènmi an pa t kòmanse pran kou, ebyen li pa ta ka rale fizi, li pa ta ka rale zam pou l tire sou nou. E sa k fè, m ap mande chak òganizasyon ki la, ann kontinye mobilize, paske san Kendesly p ap koule pou granmesi. E non sèlman, ebyen, nou mete, ebyen, moun ki la, ebyen, pou chache jistis pou Kendesly, e pèp la li menm, pèp ayisyen an, ankò pèp Latibonit la, pral chache jistis pa l la tou. Se pa Kendesly ki mouri sèlman. Nou menm ki la nou mouri deja, m pa konn si nou wè sa. Nou mouri deja. E m ap di sa klè, avèk tout enstans ki la a. Nou pa t janm lach e nou pa gen dwa lach. Paske lè n t ap fè 1803 a, lè n t ap fè 1803 a. Nou pa fout sede pou asasen yo. Nou pa bay legen nan batay la. Viktwa final la se pou pèp o. Nou pa bay legen nan batay la. Nou pa fout sede pou. Delibere peyi a, ki se Desalin. Desalin fin ba nou libète a, enben sa yo te fè, yo te fin arive tiye l. Depi se moun ki pou kanpe pou peyi sa, depi se moun ki kapab fè yon bagay pou peyi a, enben yo detwi w plizyè fason. Premye fason an, yo kapab detwi w pa pawòl yo. Yo ka lage tout sòt dakizasyon sou do w, ke bagay ou pa menm konnen yo arive di sou ou. Dezyèmman, enben y ap tiye w fizikman. E m ap di nou sa, jodi a, kou sa a ki fèt la, se nou tout yo fè l. E nou pral ba yon leson ki klè nan jou k ap vini yo. Nou pa gen dwa lach, pa gen anyen ki pou fè nou pè. Paske lòt jenerasyon k ap vini an pa gen dwa jwenn yon Ayiti konsa. Lòt jenerasyon k ap vini an pa gen dwa jwenn yon depatman Latibonit konsa. CC 07 di konsa ke, ebyen leta peyi nou byen konte, mal kalkile. Represyon pa ka fè nou fè bak, sa y ap fè a pa ka fè nou fè bak, paske n ap mache, ebyen pou nou, ebyen revandike dwa nou, n ap mache pou nou pran sa ki pou nou an, paske sa ki pou pèp la dwe vin pou pèp la. E sa ke m ap di fanmi an, jodi a, yon ewo pa janm mouri. Kendesly pa mouri, okontrè l ap toujou viv nan memwa nou, nan memwa chak Ayisyen, chak Senmakwa, Senmakwaz, chak Atibonisyen, Atibonisyèn. Nou p ap janm lach. E jodi a n ap di sa, Leta fè nou kou a, nou pa di anyen, men sèlman nan jou k ap vini yo, gon repons ki klè k ap bay. Repons la pa lòt bagay, e nou mande bon jistis nan peyi a. Nou mande bon edikasyon pou timoun ki nan peyi a. Nou mande fòk libète pou peyi a. E nou mande fòk Lakwa Peris debloke. Nou mande moun k ap pran desepsyon, sitou moun Betigrifèt Latibonit, ki deplase, k ap pran desepsyon kay moun yo, kite kay yo, tout sa yo te posede. Jodi a se de agrikilti ke yo viv. Men kounye a la, se moun k ap fè malonèt. Sa k ap dòmi anba gali, sa k ap dòmi sou plas, sa k ap dòmi, sa k pa gen bon kondisyon. Men Kendesly t ap lite pou sa te kon jèn. Yo pa t janm te ka wè sa. Sa yo ba li kòm benefis, se ebyen tiye yo tiye l. E n ap mande popilasyon an rete solidè avèk fanmi an, rete solidè avèk batay ke n ap mennen an, paske viktwa final la se pou nou li ye. Viv lit pèp ayisyen an, viv memwa Kendesly, viv chak òganizasyon ki te dakò bay tèt yo. Mèsi. Moun nèt, tout fanmi Kendesly ki vin nan antèman, e n ap di nou kòdoleyans, n ap di batay la li pa kanpe, e batay la ap kontinye. Se vre kou a di nou pran yon kou, lapolis ba nou kou a, ansanm avèk komisè gouvènman Senmak, milè lajistis, nou pran yon kou. Yvenson. Nou pran yon kou, kou a di se vre. Men batay la ap kontinye. Kite m pale, monchè, kite m pale. Pa fè m sa, pa fè m sa. Pa fè m sa, kite m pale, pastè. Tout militan, tout Ayisyen konsekan nan peyi a, fò nou konsyan, nou peyi a p ap mache, nou p ap viv. Fò nou souleve, fò nou kanpe kont sistèm sa a, kont gouvènman sa a ki mete peyi a nan nivo li ye la. Se pou la premye fwa Ayiti rive nan nivo sa a. Ou pa ka fè anwo, ou pa ka fè anba. Ou pa ka fè nan mitan, ou pa ka fè sou kote. Pa gen pyès kote ou ka fè. Se tan nou mouri ajenou, n ap mouri nan konba. Kindèsly ki wè ki ale a la, misye ale tankou yon ewo. Nou menm tout militan Fanmi Lavalas nan Senmak, militan Bale Wouze, nou di nou kanpe dan nan mouvman an. Epi n ap voye yon mesaj pou komisè Venson. N ap di komisè Venson, depi 4, 5 jou anvan 7 fevriye, l ap mache arete moun agoch adwat pou l entimide moun. N ap di komisè gouvènman an, n ap di komisè gouvènman an, pèp pa konn pran presyon, ou ka entimide 10 grenn moun, ou ka entimide 5 grenn moun, men pèp, ou pa ka entimide nou tout, ou pa ka tiye nou tout. Ou te pase lòd, ou te fè. Ou se komisè gouvènman, se nòmal pou fè travay ou, nou pa ka enpeche w fè travay ou. Men, pa fè abitrè. Misye gentan fè abi, misye fè san nou koule. Men lè Ariel ale, kote misye ap rete? E Ti Rivyè lakay li. Ti Rivyè lakay li. Li pa ka fè anyen. Men Ti Rivyè lakay li. Li se kouzen Nixon. E la, Nixon e la. Li pa janm fè anyen lakay li. Ou poko janm fè yon entèvansyon lapolis fè sou Savyen. Jounen jodi a, se pa nou militan k ap milite Senmak pezibleman. Talè, talè. Se pa militan k ap milite Senmak pezibleman. Talè, talè. Pa t gen vyolans, pa t gen nèg ki te gen zam ki t ap tire. Talè. Pa t gen wòch ki t ap tire, pa gen yon lapolis ki grafiyen. Poukisa nou fè lanmò, nou fè pèd? Nou t ap manifeste pasifikman. Men, nou pran kou a, n ap di nou pran kou a avèk kouraj. N ap kontinye goumen, n ap kontinye milite, nou p ap pèdi lafwa. Epi ou pa ka entimide nou, lapolis. N ap di lapolis, pèp la pa anfas ou. Si w chwazi anfas pèp la, se ou menm. Paske lapolis ou la pou bay pèp la sekirite. Nou pa anfas lapolis. Pa bliye Venson se kouzen, Venson se komisè, kouzen Nixon Elan k ap kidnape moun. Deviz lapolis se pwoteje e sèvi. Men misye pa t kidnape moun non. Lapolis la pou l pwoteje nou. Men l gen ti kouzen k ap kidnape moun la, k ap boule gonm nan men moun. Lapolis pa la pou l tire nou. Li gen ti kouzen k ap boule moun ak gonm. Nou pa di lapolis pa defann tèt li. Men kote sa k te gen la pou piti a mouri 7 fevriye? Pa t gen vyolans. Nou t ap manifeste pasifikman, san vyolans. Pa gen bagay ki kraze nan vil la, pa gen moun ki pran kout wòch. Poukisa nou viktim nou menm? E mwen di laprès, konba a kontinye. Tout Ayisyen ki lakay yo ki pral tande sa atravè entènèt, atravè radyo, n ap di yo, pa ret chita lakay nou. Pran lari a pou nou manifeste kont sistèm nan, kont Ariel Henry ki se yon mechan, yon nèg ki nan 74 an nan ane. Li pa gen madanm, li pa gen pitit. Kisa ti biten sa genyen pou peyi a? On nèg ki pa gen pitit, ki pa gen madanm mezanmi. Omwen si misye gen pitit, li gen madanm, madanm li pa pale avèl. Non, e pa pase Venson lòd pou Venson annik pase komisè lapolis la k soti e kote an vin tire moun. Hein? E pa l kite moun yo vin tire moun? Gade, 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 gade. Gade, silvouplè, m gen yon bagay ke m ap anonse la. E ke mò a, e mò a fin mouri. Misye fin mouri, jis sèl bagay m ta renmen di. M pa gen pwoblèm pou nèg yo fè pakou yo. Men mwayen an, mò a sipoze al repoze anpè. Dezyèm bagay ankò, mò a gen pou sòti nan kòbèy a jis lè l rive nan pòt simityè. M pa aksepte pyès nèg pran mò a m di yo di m avè l kouri avèk li agoch adwat. Non jamè. Non, non, m konnen, m konnen, yo konnen, yo konnen, yo konnen, yo konnen, yo konnen, yo konnen. Paske m gen responsablite mwen kòsi pou mò a rive nan pòt simityè a mwen pou sòti nan kòbèy a. Sèt kesyon ke nèg panse yo pral pran mò fè manifestasyon fè sesi sela sa pa bagay konsa pa konsène m. M pa bezwen konn bagay konsa mwen se pa mò pa m nan k ap fè manifestasyon an. Jis mò a gen pou l al rive nan pòt simityè a mwen kòsi pou sòti nan kòbèy a. Ok dakò mèsi. Pa dekouraje, pa wont, pa kriye, paske Kindesly mouri yon fason avèk fyète, avèk kouraj. Li mouri menm jan ak Desalin, li mouri menm jan ak Kapwa, pandan ke l t ap batay nan lari a, pou te di wi fòk gen lekòl, pou te di wi fòk gen lamanjay. Jodi a nou menm jèn ki la yo, nou menm moun ki pi gran ki la yo, an nou di Kindesly ale. Men l ale, men non l ap rete etènèlman. L ale, men non l ap toujou site. Paske Kindesly te konpoze, li te bay non l, li te bay swè l, li te bay kouraj li nan batay pèp la, nan batay pou te pote chanjman, byennèt la, libète chak grenn moun. Mwen menm, papa m ale, li pa t fè l. Manman m ale, li pa t fè l. Men aktyèlman, Kindesly fè l nan yon fason ki diy. Li mouri pou dinite l, li mouri pou fyète l. Nan peyi kote ki gen dwa moun ki respekte, yon moun ki mouri nan manifestasyon, yon moun ki mouri pandan ke l ap batay pou fyète yon popilasyon, se yon moun ke yo dwe onore, se yon patrimwàn. Chak jèn nan komin Senmak, chak jèn an Ayiti, pran sa kòm yon egzanp, pran sa kòm yon frèt, pran sa kòm yon zam pou nou di ke nou pap kite san Kindesly koule konsa. E fanmi ki la, tout moun ki la, Kindesly ap jwenn jistis. L ap jwenn jistis. Nou menm ki fè pati de CC 07, mwen se kòdonatè, n ap batay, n ap batay, n ap di avèk gouvèneman Ariel Henry, Kindesly ale, men nou menm n ap toujou la pou n batay. Mèsi. pale anpil pawòl. Ebyen ok. N ap tande manman Kindesly ki vle di de mo. Mwen di bonjou a tout moun. Mwen remèsye popilasyon an ki akonpanye yon jèn, yon jèn. Mwen menm se yon kretyèn, se yon kretyèn, mwen legliz, men li menm te toujou mennen n legliz, men li gade l wè sa pa bon pou li nan fason peyi l ye, li dakò mouri. Men m pa ka di anyen paske se konviksyon pa l. Mwen remèsye popilasyon an anpil ki akonpanye Kendesly pou fineray la. E m remèsye kolaborasyon moun ki te an tèt manifestasyon yo. M remèsye yo anpil espesyal paske yo pa t lage m. M remèsye yo anpil. Se sa m ta di. Donk, nou di tout sa k kòmanse gen yon fen. N ap di mèsi a tout moun ki te tande nou avèk bokou datansyon. E m ap chante yon dènye chan, epi pou m kapab fè yon priyè final pou nou ale avèk kò Kindesly, pou n ale mete li kote li kapab repoze. Men ankò m ap di nou, mwen fyè de aksyon Kindesly a. Mwen fyè de aksyon Kindesly poze a. Paske nan kongrè rat te fè, yo te ap mande ki moun ki pral mete pèlen an nan tèt chat, e pyès moun pa t vle ale. Paske nenpòt moun ki ta ale avèk pèlen an, chat t ap manje l. Men jodi a, Kindesly, yon jèn de 18 an, rann li kont ke bagay yo p ap mache byen, bagay yo pa ale byen. Nou di mèsi a tout moun e ke finalman kounye a le moment est venu, n ap fèmen sik sa a e n ap oblije ale avèk kò Kindesly pou n al mete l nan demè kote li dwe repoze. Donk mèsi a tout moun e finalman n ap chante yon dènye kantik. Gran Dye nou te benisson, nou selebrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Silvouplè, militan yo, sèkèy la p ap soti nan kò. Vwala, madam, mesye, se konsa, se konsa, fineray la, li chante. Donk, se tèmine nan moman la. N ap pran direksyon simetyè Sen Mak, kote ke jèn 18 an sa li menm, li pèdi lavi li. E jou ki te 7 fevriye 2024 la. Vwala, donk se kò a y ap leve. E rete swiv imaj yo. Pa bliye ou sou Radio Télé Contrôle 106.9 FM Stereo, yon lòt son, yon lòt imaj. Mesye Wesner. Wesner. Nou sot nan menm kote avè l. Masisi tankou Ariel. kanpe, fò kanpe. Mayo pran devan. Mayo pa ka dèyè. Konbyen ti gason ki te mouri nan manifestasyon? Wo lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n ap pare tann yo. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a. Mal o, ago, ago, papa, n ap pare tann yo. Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, m ap pare tann yo. Lapolis ba nou kou a, kou a ba nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n ap pare tann yo. Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a. Fò nou kanpe, ban mwen, nou te fò nou kanpe. Desalin te pase. Sa y ap chante a li menm nou jwe. Fò nou. E si e si yon jèn k ap batay konsa, nou p ap bay legen. Nou p ap bay legen nan batay la. N ap kontinye batay, n ap kontinye batay jiskobou, jiskobou. Lapolis, Ariel Henry, rache men nou. N ap batay pi rèd pou n vanje lanmò 100 Kidnesly François. Mèsi. Tati! Tati! Wi! Aplodi! Eskize. Fanmi pa vle. Depi la. Nan bagay sa, Doni ap toujou chonje. Ou n ap chonje, ou te, ou la pa, se pa nou menm k ap fè. Wi, se pa nou menm. Kite moun yo fè. Nou ka al batay avè yo la. Pa gen enterè nan batay. Kite yo pran l. Konprann? N ap sòti devan simityè. Nou pa vire pyès kote. Non, non. Mesye, antèman p ap transfòme an manifestasyon. N ap kontinye wout la tou dwat. Non, monchè. Nan simityè l prale. Nan simityè l prale. Pa bagay konsa. Bagay tenten nèg ap fè yo la, sa e bagay pa yo li ye. Nèg la viktim, li viktim pou kont li. Nou pral antere misye epi se fini. Pa gen rans sa menm. Pa bagay tenten sa la menm. Mwen pèdi, mwen pèdi, mwen pèdi, mwen pèdi, mwen pèdi. Ba di sa pale la. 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 Mwen pa fè pyès pakou. Ou konn politik pase m? Mande tout lèzòt kiyès ki te mò. Y a di w kiyès ki mò. Al mande Paul Volcère, mande tout lèzòt kiyès ki mò. Enben, y a di w kiyès ki mò. Y a di w kiyès ki mò. Se pa de sa n ap fè. Sa n ap fè a, li nòmal. Gade, m kite peyi a. Kite nou fè sa la. M kite peyi a pou sa pou yo tiye m. Mesye, lapolis, yo te tire misye. M konnen byen. Sa m konnen byen. Presyon. Men yo sòti pou ba nou presyon. Mesye, se polisye ki touye l. Y ap tiye nèg yo mechan, mesye. Y ap tiye nèg yo mechan. Men yo kriminèl. Devan komisarya la pase. Devan komisarya la pase. Ebyen, ok, nou pa gen pwoblèm. N ap pase avè l konsa. N ap pase avè l konsa. N ap pase avè l devan komisarya, konsa nou pase. N ap pase avè l konsa. N ap pase avè l konsa. Gade, se yon moun ki mouri an piblik, se yon moun ki mouri an piblik, se pa pwoblèm. Piblik, se pa yon moun ki te kouche sou kabann lopital. Èske se pa piblik li ye la? Se piblik li ye. Se Desalin ki mouri la. Se Desalin, se Desalin ki mouri la. Li mouri piblik, se pa prive l mouri. Non, non, non. Non, nou pa retire mò a. Mò a pa retire. Mò a pa retire. Mò a pa retire. Gade. Tan w ap fè pèdi. N ap pèdi tan, n ap pèdi twòp tan. Marina pa deplase la. Marina pa deplase la. Non, Johnny, non. Johnny. Patnè, patnè. Talè, talè. Patnè, fò w ka konprann, wi. M gen anpil respè pou ou. M gen anpil respè pou ou. Fò, si w te konn ki moun m ye. M konnen, oh, m konnen, m konnen. Oh, pa sa, pa sa, pa sa. Ok. Pran sèkèy la a kondisyon. Devan komisarya, devan komisarya. Devan komisarya. Madam, mesye, jan n ap swiv li an, se konsa sitiyasyon an ye nan antèman an. Donk, ta sanble antèman an ap pran direksyon komisarya Senmak. Ap pran komisarya Senmak. Direksyon ap pran komisarya Senmak. E ta sanble paran yo pa dakò. Ta sanble pa, tande menn! Ta sanble paran yo pa dakò. Donk, vwala, e finalman, e se komisarya Senmak, paran yo pa dakò. E paran yo di se simetyè. Paran yo di se simetyè. E manifestan yo di yo menm se komisarya. Fòk yo pase devan komisarya avan y al mete misye. Fòk yo pase devan komisarya. Donk se konsa. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n a pa retann yo. Yo ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n a pa retann yo. Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Ago, ago, papa, n a pa retann yo. Nou pa bay legen nan batay la. Nou pa fout sede pou asasen yo. Nou pa bay legen. Chante chan pèp la ka chante avè l. Chante chan pèp la ka chante avè l. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. M pa ka lekòl, on fucking peyi, lavi chè nan mouda nou. N ap revandike yo pou Lapolis, Ariel kite pouvwa nan gyèt manman w. Mare yo, mare yo, mare yo. Ariel, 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 nan gyèt manman w, Ariel, Ariel kite pouvwa, nan gyèt manman w lapolis. Jistis! Lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, lapolis ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, ago, ago, papa, n ap pare tann, o, yo ba nou kou a, kou a fè nou mal, o, yo ba nou kou a, kou a fè nou mal. Wi, ta sanble antèman an pran direksyon komisarya Senmak, piske se la. Poukisa nou fè chwa sa a? Nou fè chwa sa a jounen jodi a, paske 7 fevriye a, nou te pran lari pou nou defann dwa nou, paske konstitisyon ba nou dwa pou nou manifeste san vyolans. Pa t gen vyolans, lapolis tire sou nou, nou pèdi yon moun, enben jounen jodi a, nou leve pou nou di lapolis, deviz se pwoteje e sèvi. Lapolis nou menm nou pa pèp, nou pa anfas lapolis. Si lapolis chwazi anfas nou, se li menm n ap manifeste pou nou di Ariel, pou Ariel lage pye l, pou Ariel lage pye l paske peyi a p ap mache, Ariel pran yon peyi, li kraze peyi a nèt. Peyi a rive nan yon nivo, se premye fwa Ayiti rive nan nivo sa. Nou di Ariel tanpri souple, ou pa t al nan eleksyon nou te vote w, nou mande pou depoze kle primati a yon kote, lage pye w, paske fòk peyi a libere, nou vle Ayiti libere. Jodi a la, se direksyon Pòtay Monwi pou nou ta pran, m wè nou pran direksyon Nò vil. Nou pral nan komisarya a pakè pou nou di lapolis mèsi paske li ba nou mò sa, li fè nou kado mò sa, n ap di lapolis nou p ap kanpe batay, n ap kontinye batay. Si l vle kontinye ba nou mò, n ap kontinye pran mò nan men l jiskaske nou jwenn sa nou bezwen an. Dakò. Fòk nou di, nan moman ke n ap pale la a, genyen dife, gen yon kawotchou ki deja pran nan ri Nisay Sajè a, nan kafou a. Donk si n ap swiv, n ap wè flam nan anba a k ap monte. Donk se konsa sitiyasyon an ye nan moman ke n ap pale la, piske antèman an pran direksyon komisarya Senmak. Men toujou gen yon pwoblèm, toujou gen yon pwoblèm nan moman ke n ap pale la, paske paran mò a pa dakò, yo vle se antere, men manifestan yo ta mande fòk yo pase devan komisarya Senmak avan menm ke yo antere ti jennonm nan ki gen 18 lane ki te tonbe anba bal lapolis 7 fevriye 2024 la. Rete swiv imaj yo madam mesye e nap retounen kòmante abòne like pataje videyo sa. Koute, si komisè dakò avè nou, ou son militan politik. Èske n ap pran sèkèy la? Al mande fanmi mò a sèkèy la pa nou. Non, Nixon, nou pa pran ti sa. M pa vle konbyen fwa. Nou konnen trèt ou ye? Nou konnen trèt ou ye? Nou konnen trèt ou ye? Nou konnen se trèt ou ye? Ok. Tande, tande, tande. Konbyen mwen pa prale? Sa foute ou menm? Sa foute ou menm? Konbyen mwen pa prale? Ok. Vire, vire. Non, m konnen misye prale a, se ke la, la fè, la la fè. Non, la. N ap al veye devan lopital la. Misye mèt ouvri l bay mò a. Devan lopital la. Misye mèt met mò atè la. Wi, n ap met mò atè. Men mete. Mò a pa ka atè. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. Mesye, mesye. Pou mande byen, fòk gon planifikasyon avèk paran yo, pa kounye a ou vin la, yo pral pran. Fòk gon planifikasyon avèk paran yo, men. La pale anpil la, kisa l ye la? Nou menm paran, nou vle pou kadav la al nan simityè. E sa paran yo deside. Ki direksyon yo pran avè l la? Mesye yo menm depi yo rive nan ri Bonè ap vire, nou menm nou aksepte avèk yo, lè yo rive nan ri Bonè nou pa responsab anyen ankò. Ok, sa vle di ke ou la pou ri Bonè? Yo mande ri Bonè, nou aksepte yo, men lè yo rive la pa gen lòt pakou aprè simityè. Simityè nou bezwen ale. Ki kote yo di w ta prale? Nou pa konn kote, nou pa konn pwogram yo. Ki kote yo di Nou pa konn kote yo di yo prale. Ok. Nou mande simityè, nou menm nou paran nou di se simityè nou prale. Ta manje kouzen m nan nan men m. Mèsi. Mèsi Ariel. Mèsi pou kouzen m nan nou manje a. Pou kouzen m nan nou te. Prezans ou nan lari a, Ariel. Prezans nou nan lari an jodi a, nou konnen ke jèn gason sa ki tonbe sibitman, ki se Kendesly Israël, ki gen 18 lanne, nou di son kou di pou la komin de Senma, e kote ke lapolis arive tire a wotè dòm, jèn gason sa pèdi lavi l, e nou salye kouraj fanmi an, donk yo pèdi yon jèn gason ki chaje avni, ki plen espwa. E jodi a, nou ka remake, se lapolis la menm Ariel itilize kòm bouwo. E n ap voye yon mesaj klè bay lapolis pou nou di lapolis yo soti nan sen popilasyon an. Se egzakteman, paske te gen posibilite jisteman, malgre manifestasyon an rive, te gen posibilite pou te vakye moun yo avèk gaz, te gen lòt mwayen ke lapolis, men malerezman, donk jèn gason ki gen 18 lane a rive li tonbe, e nou di batay la ap kontinye san Kendesly Israël ap sèvi kòm angrè pou mobilizasyon an, l ap sèvi kòm kabiran nan motè nou pou nou kontinye mande depa Ariel, paske nou di avèk prezans Ariel, avèk prezans kominote entènasyonal la jisteman, nou wè peyi Dayiti vin konnen plis jou nwa, plis mizè, e nan optik sa mwen m panse, pèp ayisyen, moun nan zòn anviwonant Senmak yo, moun Lyankou, moun Vila, moun Ti Rivyè Latibonit, nou remake Ti Rivyè Latibonit se lakay Ariel, nou wè kisa Ariel fè moun Ti Rivyè Latibonit. E jodi a n ap mande yon konsyans jeneralize bò kote popilasyon an pou ke moun sa yo ki deplase, ki nan diferan andwa, ki nan abri, ki pa gen kenn espwa ankò, kisa y ap tann pou yo pran lari an? Nou menm ki nan abri pwovizwa deja Ariel fin avè nou. Kominote entènasyonal la li imilye nou deja, li di nou sispann moun, men kisa n ap tann pou nou revòlte? Kisa n ap tann ankò pou nou kontinye mande fòk wobinè san sa a li kanpe, vàn san sa a k ap kontinye koule nan sen popilasyon an, kilè? Kitan nou menm Ayisyen n ap pran konsyans pou nou di entènasyonal la al te la pou l sispann ba nou fatra moun, rejè moun, moun tankou André Michel, on espès ra ke latè ap pran tan pou l pwodui, on moun tankou Marjorie Michel, on moun tankou Rosemila Petit Frère, yon moun kòm enjenyè Rosemond Pradel, jodi a, m di s on desepsyon pou peyi a, e fò nou kontinye goumen pèp ayisyen an, pou n kontinye goumen nou menm nan nivo komin Senmak pou nou di 100 Kendesly Israël pa dwe koule an ven. 100 Kendesky Israël dwe kontinye fè chimen mobilizasyon an anplifye pou nou entansifye mouvman yo dans les jours à venir. E mwen m panse ke nou pral chita atravè lansanm dè òganizasyon e ki anndan CC 07 la pou nou kontinye mande depa Ariel paske Ariel, manda Ariel bout depi 21 desanm 2023. E se li menm ki elabore akò li, se li k redije l, li pibliye l. Dènyè kesyon sa a pou n fini. Ban m poze w dènyè kesyon sa a pou n fini. Jodi a la w ap mande depa Ariel Henry sou pouvwa a. Donk èske nou deja gen yon moun pou ranplase Ariel Henry? Trè byen. Paske gen yon ansanm de pwopozisyon, se sa k fè nou mande pou tout sektè nan vi nasyonal la pou yo fon inite, pou yo gen yon pwopozisyon komin, rapid, vit, ke se pa blan ki pou vin deside pou nou, se pa blan ki pou vin ba nou altènativ, se pa blan ki pou di men ki fatra, men ki vwayou, atravè tweet li l ap vin mete la kòm premye minis pou sèvi li kòm gadyen anndan sistèm nan. Se sa k fè nou di pèp ayisyen an, fòk yo kontinye mobilize, paske manda Ariel bout deja. Ariel, apati de 7 fevriye 2023, Ariel manda l bout, e Ariel s on izipatè, s on nèg ki kenbe yon pouvwa an otaj, ki ap enstore la diktati fewòs anndan peyi an, e itilize gang yo fè de kidnaping sanglan e mete pèp la nan plis povrete, nan plis mizè. Se sa k fè nou menm n ap kontinye atravè vil Senmak, atravè lansanm òganizasyon yo pou nou mande depa e n ap mande moun Ti Rivyè Latibonit yo mezanmi, nou wè nan kisa Ariel lage nou. Ariel pa janm fè anyen pou moun Ti Rivyè Latibonit. Moun Lyankou yo nou konnen ki deplase yo. Moun ki nan abri nan nivo Pòtoprens yo, pou yo kontinye atravè tout peyi a kote nou ye, vin kote nou wè gen fwaye de rezistans yo, vin kontinye mobilize, vin kontinye mande depa Ariel, paske si nou pa voye Ariel ale, Ariel ap fini avè nou tout, e Ariel gon sèl misyon, se tann lòd Core Gwoup lan, tann lòd kominote entènasyonal la, pou ke yo mete Ayiti nan plis mizè, pou yo fè nou peye 1804. Èske w gen kèk non, èske w gen kèk non ki ta dwe ranplase Ariel Henry sou pouvwa a? Nou poko la paske m pa pral fè pwopozisyon moun. Mwen m panse se yon sitwayen, se yon vrè patriyòt, se yon moun ki renmen peyi an. e ki pral retire peyi a de depandans blan dirèkteman. Se yon moun ki trè nasyonalis, ki renmen peyi l, e m panse ki pral sèvi peyi a pou n òganize de bòn eleksyon pou n pèmèt ke nou mete dirijan serye, onèt, pou peyi a reprann sa n kapab rele souverènte nasyonal li, e lè sa a, nou pral ouvè de gran chantye, de gran pòl de devlopman pou pèmèt ke peyi a dekole efektivman, pou nou soti nan maras ke nou ye a la. Pou gade pitit li, si nou si sansib pou pitit li, dakò defann pitit li. Nan peyi fatra sa nou pa dwe ladan l. Sa fè la, m ap wè l. Kite yo pran nou.